M vle di nou kouraj, kenbe la. Nou vle kontinye nan menm tèm nan pou nou di a tout frè e sè nou yo ki pa t la yè swa, e menm si w te la yè swa, nou vle redi w ankò kouraj, kenbe la. Avan nou kontinye, m vle pataje de twa ekspresyon ameriken yo gen avèk nou. Gen youn ki trè popilè ki di, "When the going gets tough, the tough get going." Lè bagay la difisil, pa vre? Nou menm ki fò an Kris sitou, se lè sa a nou fè desizyon pou nou avanse pi fò. Gon lòt ankò ki di konsa, plis konfli a gran, plis konba a difisil, triyonf lan, li va plis gloriye osi. Ou konprann? So, pi fò ou gen pou batay, pi difisil pwoblèm w ap travèse a li ye, lè ke li va rezoud, lè ke ou va jwenn viktwa lan, viktwa sa a va pi dous. Ok, se pi bon fason ke m gen m te kapab tradui l pou nou. Lè fini gen yon lòt ankò ki di konsa ke sa ki nesesè, sa ki nesesè, sèl bagay ki nesesè pou mechanste oubyen pou lemal triyonfe, se pou nou menm ki bon moun, pou nou chita, pou nou pa fè anyen. Se sa sèlman ki nesesè. Depi nou deside pou nou fè yon bagay, depi nou deside pou nou avanse, mal la pa ka triyonfe au milieu de nou menm. Ou konprann? L ap deyò a, men pami nou, li pa kapab triyonfe. So, sèl bagay ki nesesè pou l triyonfe, se nou menm pou nou chita epi pou nou pa fè anyen. Oubyen pou nou di n ap kite sa. E dènye an, di konsa ke moun ki vrèman konnen kiyès ke yo ye, yo jwenn lajwa nan advèsite. Menm jan w wè sòlda yo, lè lagè vini, yo konnen ke yo te prepare pou sa, yo konnen ke yo nan ame a, yo konnen se pou sa ke yo la, yo gon bagay y ap defann, e yo prè pou yo defann li avèk lavi yo. So, se menm bagay la pou nou menm ki nan levanjil. Nou pa la pou nou chita la pou lè tout bagay dous, lè tout bagay sweet, epi pou nou kontan. Men, lè w wè advèsite a vini, lè pwoblèm nan vini, nou sipoze tankou sòlda pou n al chèche kote fizi nou ye, al chèche kote abiman nou ye, al chèche kote tout bagay nou ye, pou nou prepare nou, ou konprann, pou n al nan konba, paske, an efè, se pou sa ke Bondye mete nou sou chemen an. Apa de lòt bagay, sa se youn nan pi gwo rezon ke nou la sou chemen an. Jodi a, m vle di nou, kouraj, kenbe la. Frè e sè, m pa konn si n ap swiv nan mond foutbòl la, gen yon player ki li fè yon bagay dwòl nan mitan yon game ki t ap fèt, nan mitan yon jwèt foutbòl. Misye jis lage boul la atè epi li fè, l al fè wout li. Li jis kite l nan mitan game nan. Kounye a, nan semèn ki vin apre yo, ou pa t ka pran yon newspaper, yon jounal, pou w pa wè ke se de sa sèlman tout moun t ap pale. Mezanmi, gade kijan mesye a jis kite, mezanmi, gade yon bagay li fè. Anpil nan nou, frè e sè, se sa nou fè. Nou antre nan konba, nou fò, nou pwisan nan kòmansman, men avèk le tan, gen anpil bagay nou give up sou yo. Nou pa give up sou fwa nou kòmsi nou konnen ke n ap swiv Bondye, nou konnen gen yon vi etènèl n ap defann, non. Men gen anpil bagay ke nou te ka fè pou Bondye sou chemen an, ke nou lage yo, paske nou fatige, paske nou santi ke nou atake, paske nou ka poko wè solisyon an, eksetera, eksetera. Gen anpil bagay ke nou rive a mwatye chemen, nou fè menm jan football player sa a te fè, nou jis lage yo. Tandi ke se pa sa Bondye mande nou pou nou fè. Bondye mande ke nou gen kouraj e ke nou kenbe la. Sonje ke kèlkeswa sa k vin sou chemen w nan, se pa ou menm non ki pral rantre nan konba a pou kont ou, men Bondye li menm, li deja ame w, li deja ba w tout sa ke ou bezwen, ke lè pwoblèm yo vini, kèlkeswa sa li a, ke se pwoblèm nan vi pèsonèl pa w, ke se depresyon, ke se tantasyon, ke se pwoblèm ke w gen kòm paran, ke se yon maladi, whatever sa li ye a, Bondye deja ekipe w avèk tout sa ke w bezwen pou fè fas a li. So, pa kite ke bagay sa a kanpe devan w tankou yon gwo monster, ou konprann, k ap fè w vle kouri antre anba kabann oubyen k ap fè w di konsa w ap give up. Rete la pou rete nan konba tankou yon sòlda ki te prepare for a moment such as this. Sonje ke youn nan rezon ke w pa dwe kite sa, se paske ou gen anpil moun ki depann de ou menm. Gen anpil moun zye yo se sou ou ke li ye. Gen kretyen ki make w wi, ou menm. Gen kretyen ki make w kòm yon moun ke yo dwe swiv. Kòm yon moun ki sitèlman montre ke yo gen yon fwa, ke moun sa a se ou menm wi l ap kopye. Se ou menm wi, se sou ou menm l ap gade pou l rete sou chemen an. Nou wè nan Filipyen 3 vèsè 17, lè nou gen tan n a gade vèsè sa yo. Filipyen 3 vèsè 17, Pòl di konsa, nou mèt imite m wi, epi kenbe zye nou sou sa yo k ap mache byen yo, sou sa yo ki yon egzanp pou levanjil la. E m toujou ankouraje lè ke m ap li sa, kòman ke Pòl konekte fwa l avèk moun ke li t ap antrene yo, avèk moun ki te anba l yo, moun ke l te responsab pou yo, pou l te montre yo kisa sa ye levanjil. Ou konprann? Nan anpil pasaj nan Bib lan, nou wè kòman ke Pòl pa t yon moun ki te prè pou l te kite sa. Pòl avèk tout moun ki t ap travay avèk li yo, yo te kontan nan anpil pasaj nou wè yo, kote yo di nou, yo rejwi lè ke yo wè ke moun ke yo te konvèti yo rete dan lafwa, oubyen ke yo wè ke y ap grandi nan fason ke yo dwe grandi an. Li te depann de yo. Ou konprann? Menm pou tèt pa li. Si nou gade nan 1 Tesalonisyen 3, vèsè 7 a 8, ki sa l di? Pou rezon sa a, frè m yo, nan detrès nou yo, nan afliksyon nou yo, afliksyon pa l yo, wi, nan tèt chaje nou yo, nou jwenn konfò paske ou menm ou rete nan lafwa. Paske kounye a n ap viv, n ap viv byen, nou kontan si ou menm ou rete nan lafwa, si ou menm ou rete fèm. Se kòmsi m ta di w se yon pitit ou fè, epi ou wè pitit la ap mache dwat nan direksyon kote pwente l lan. So gen anpil zye sou ou, frè e sè, gen anpil rezon ke lè advèsite vini, ou pa dwe kite sa, ou pa dwe di w ap kouri ale. E li trè trè move, ou gen timoun k ap gade sou ou. Nou te ka pase menm 4 èdtan nan sijè sa, si tèlman li vrèman enpòtan pou nou konnen, frè e sè. Nou sou yon wout kote ke Jezi, yè nou t ap di nou, Jezi di konsa, menm jan Papa a te voye m, comme le Père m'a envoyé, je vous envoie. Menm jan Papa a te voye m, mwen m voye nou. So, konnen ke n ap gen ti eksperyans kalvè pandan ke nou sou chemen an. Konnen ke n ap jwenn moun ap derespekte nou. Konnen ke n ap jwenn moun ki dezapwente nou. Konnen ke n ap rive yon kote, sa nou te expect de yon moun, se pa sa n ap jwenn. Konnen ke n ap jwenn moun k ap trayi nou. Konnen ke sou chemen an, n ap jwenn tout sòt de difikilte. Ou ka jwenn yo, epi kounye a, ou rete fèm, wi, kote ke w di, m p ap kite wout levanjil la non, m ap rete nan levanjil, men m ap deplase, m pral yon lòt kote. Men m ap fè yon lòt chemen. Nou te pale sou sa yè. Tandi ke Bondye li menm, kote l mete w lan, se la l mete w, paske se la, pa rapò a moun ke w ye a, pa rapò a eksperyans ke w fè nan lavi, pa rapò a pèsonalite ou, a don ke w genyen, se la a li vle w. Paske jan nou te di w yè a, nan lòt kote yo, li gentan plase lòt moun la. So, w ap kite plas ou a, ke se nan legliz, ke se nan whatever sa li a, ke se fanmi w, ou deside kite, gen moun k ap kontanple divòs kounye a. Tout sa yo. Ou retire kò w, w al yon lòt kote, se pa la Bondye te mete w. Lè w rive, o kòmansman tout bagay ap bèl. Tout bagay toujou bèl. W ap toujou wè fanmi an pi bèl lòt bò a. W ap toujou wè moun yo pi byen adore lòt bò a. W ap toujou wè sa. Men rete la pou kèk tan pou wè. Kòmanse antre anndan vant yo pou wè. Pwoblèm nan, se pa, pwoblèm nan se ke n ap deal avèk imen. N ap deal avèk imen. E ke se nan anndan legliz nou, e nou jwenn sa anpil anndan legliz nou. Li difisil gen de fwa, frè e sè. Gen moun ki pile w, li byen pile w. Ou wè fò ta met kò w deyò. Men tout kote w prale, ou pral jwenn lòt moun ki ka pile w pi fò. Ou ka jwenn yon lòt bagay ki vin afekte w pi mal. So se sa k fè nou di w, pa kite kote w ye a. Pa panse ke gon sitiyasyon ki vini ke w pa ka pran kontwòl de li. Nou ka toujou pran kontwòl de tout sitiyasyon. Gon ekspresyon m renmen anpil ki di konsa, chak pwoblèm gen omwen 7 solisyon. Chak pwoblèm ou gen omwen 7 solisyon ou ka konsidere. So, se pa sèlman on sèl bagay ke w ka fè. Gen plizyè diferan fason ke nou kapab abòde yon pwoblèm pou nou wè kòman nou ka vin jwenn on solisyon. Frè e sè, sonje ke nou dwe rete menm jan w wè 1 Korentyen di nou, 1 Korentyen 15, nou nan vèsè 58, li di ensi, mes frères bien-aimés, soyez fermes, inébranlables, inébranlab in English, unwavering, oubyen ki vle di unshakable, kòmsi strong, ke ou pa jodi a la, demen w lòt kote. May nou, pa jodi a w ap preche moun pou di yo kòman bagay, kòman l bon pou yon kretyen, epi demen si Dye ve, yon bagay pase, epi ou gentan tonbe atè a. Ou gentan prè pou lage bay. Non, non, non. Inébranlable. Travaillant de mieux en mieux à l'œuvre du Seigneur, sachant que votre travail ne sera pas vain dans le Seigneur. Travay ke n ap fè a, frè e sè, ke se sou liy de priyè sa. Gen moun ki ka panse ke l pa yon big deal. Toutan m ap defann liy de priyè sa yo. Sè Jocelyne ka di w kòman liy de priyè a enpòtan pou li. On moun ka pran egzanp sou li, ki se yon chèz woulant, ki pa ka al legliz. On moun ki pa wè. Se nou menm, wi, ki levanjil li. Sa n ap fè sou liy de priyè a, li trè enpòtan. Travay ke Bondye ba nou fè a, lè nou leve chak maten, èske bagay yo pafè? Non, yo pa pafè, e de jou an jou n ap travay pou n amelyore, e nou gen pou nou fè plis efò, e m ap fè l, mwen pwomèt nou, men, rete la, se sa Bondye vle pou nou fè. Kenbe men ansanm, se sa Bondye mete pou nou fè. Gen anpil moun, m sonje sè Bernadette, avan ke l mouri, li di, mezanmi, se nou menm ki tout mwen, e m te gen chans rankontre avèk li. Sè Bernadette di konsa, si se pa pou liy de priyè sa, li pa konn sa l ta fè. Paske timoun yo, yo pa gen chans mennen l legliz. Se nou menm ki legliz li, se nou menm ki levanjil li. Frè e sè, pa underestimate travay ke n ap fè, ni nan legliz nou, ni lakay nou, ni nan liy de priyè sa yo. Si Bondye ba w chans pou w kapab o sèvis de li menm nan platfòm sa yo, konsidere l yon privilèj. Konsidere ke sa te ka toujou pi mal. Ok, kèlkeswa sa li a, li te ka toujou pi mal. Ebre 12 vèsè 4 mete l an pèspektiv pou nou, li di nou konsa, nan difikilte ke ou ye maten an, nan pwoblèm nan, nan advèsite ki vin devan w nan, pwoblèm ki vle fè w kite sa a, bagay ki enève w lan, eskize m ekspresyon an wi, ki vle fè w di konsa ou pa ladan l ankò, konsidere Ebre 12 vèsè 4, nan pwoblèm sa a, ou poko reziste jis pou w rive nan pwen kote san ou sot deyò. Palan de Jezi Kris. Ou poko rive la. So sa te ka toujou pi mal. E levanjil mande nou, frè e sè, pou nou inebranlab. Levanjil mande nou pou nou rete la, pou nou steadfast, pou nou strong, pou nou pa kretyen ki lach. Levanjil mande nou pou nou gen kouraj, pou nou kenbe la. Levanjil mande nou pou nou prepare lè ke yon sitiyasyon vini. Ou wè tout levanjil w ap tande yo, tout mesaj w ap tande yo, ou wè tout priyè n ap fè yo, yon pati ladan l, se antrènman li ye pou yon moman k ap rive kote ke w ap bezwen met tout bagay sa yo an aplikasyon. Men rete pou yon bagay rive epi pou nou gentan di, "Oh my God, it's over. Oh my God, pa gen anyen k ap rive nan sitiyasyon sa. Pa gen anyen nou ka fè." Non! Sa se pa pèspektiv kretyen. Sa se pa pèspektiv moun k ap suiv Jezi Kris. Jezi Kris rete la, jan nou t ap di a, li kite moun krache nan figi l, wi. Dye, wi. Nou menm, kisa nou ye, mezanmi? Moun poko krache nan figi nou, non? Oubyen bon, menm si yo ta fè l. Pou levanjil, nou di yè, nou oblije moun ki sanwont. Nou oblije moun, lè n al fè evanjelizasyon a moun deyò, nou sipòte yo. Moun deyò, nou konprann gon seri de bagay ke y ap fè, nou sipòte yo. Se menm bagay la, wi, avèk moun ki andedan. Gen de lè nou tout ka deraye, wi. Chak moun gon pwen kote yo ka rive, yo ka deraye. So, kisa li ye? Li rete pou nou menm, pou nou sipòte youn lòt. Li rete pou nou, pou nou pote fado youn lòt. Li rete pou nou gen kouraj, pou nou rive nan yon pwen, menm si nou santi nou pa gran, nou pa gen, nou pa ta ka ale menm yon segonn ankò, pou nou priye Bondye, pou nou di, Bondye, tanpri, se ou k mete m la, tanpri, fè m kapab rete la pou 2 segonn ankò, Senyè. Si se pou yon jou ankò, ban m kouraj la. M ap prale de jou an jou. M ap prale de mwa an mwa, men rete la, se sa m ap fè, paske m konnen ke sa, se sa ke ou vle pou m fè. Paske m konnen m gen yon travay la. E frè e sè, nou konnen ke nou pa la pou moun sèvi nou. Nou pa la pou nou jwenn a bed of roses. Nou pa la pou nou jwenn bèl flè. Men nou la pou nou sèvi lòt moun. Nou la pou nou konsidere lòt moun. E nou la pou nou fè levanjil Bondye a avanse. Tout travay w ap fè pou Bondye, se yon travay ki enòm. Pa kòmsi diminye oubyen, ou konprann, travay ke nou ap fè pou Bondye a. Everything we do is very important. E Bondye itilize nou ladan l, nou ka wè sa. Nou gen lontan nou ansanm, e nou ret anpil tan ansanm ankò. M sorry m pran ti tan plis ke m ta sipoze pran. Sonje ke Jezi Kris menm li te bay tout li. Li te bay tout sa l genyen. He gave up everything. Nou menm tou, li mande nan sitiyasyon ki difisil yo pou nou met nou ansanm. Nou se de jan ki entèlijan. Nou p ap kite sa paske nou konnen nan tout advèsite genyen yon opòtinite ki bèl ladan l. Gon bagay ki bon pou nou. E fò nou sezi bagay sa. Nou pa ka kite yon ti pwoblèm lage nou atè, epi pou nou pa sezi bèl opòtinite sa pou nou kanpe pou Lesenyè, pou nou rantre nan konba, epi pou nou wè nou gen yon viktwa. Can you imagine how sweet it's gonna be lè nou jwenn viktwa sa ke n ap chèche a? E nou ka jwenn li ansanm si nou met tèt nou ansanm e si nou deside ke n ap kenbe la pou levanjil. Pou levanjil, pou sa Jezi fè pou nou, pou sa Bondye fè pou nou. Ke Bondye beni nou.